Ki dezyèm dokiman ou sipoze fè lè w fenk rive Brezil? Se sa nou pral wè nan videyo jodi a. Si w son nouvo, pa bliye abòne pou w kapab toujou jwenn videyo mwen yo. Kite yon like pou w kapab ankouraje travay lan. Kite kòmantè w pou di ki enfòmasyon w ta vle renmen konnen epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo an. Ann al ansanm avèk mwen. Dezyèm dokiman ou sipoze fè lè w fenk rive Brezil se RNM, sa nou rele rezidans lan. E sa nou wè nan ekran la, sa se foto an. E nan devan n ap jwenn premyeman siyati nou, non nou, dat de nesans nou, non manman nou avèk non papa nou. Epi w ap jwenn nasyonalite w ladan l. E w ap jwenn dat li pral ekspire an. W ap jwenn nimewo rezidans lan e nan anba la sou bò goch. Epi w ap wè kote w te siyen ladan l. Nan do an, e si w te fè CPF avan, w ap wè CPF ou ladan l. W ap wè e kote li te fèt lan avèk klasifikasyon. W ap wè yon kòd QR ladan l. E si n ap pran pou n tradui sik sa, n ap di se Registro Nacional Migratório, se sa li sinifye dokiman sa. Se tout sa yo nou te gen la pou videyo. E pwochèn videyo a n ap jwenn li nan jou k ap vini yo sou ki pyès w ap gen bezwen pou kapab fè dokiman sa. Mèsi anpil. Rete konekte pou lòt videyo a.